Wyclef. Wyclef, pa kazwèl? Oh, ban nou ti pawòl non zanmi, silteplè. Ok, se pou radyo ki nan Inivèsite d'Ottawa. Donk, m ta renmen konnen, mesye, ki sa k fè nou pran risk sa a pou nou vini ann Ayiti, malgre ke gen de presyon o nivo de pwodisè nou aletranje? Bon, ou konnen, Ayiti te toujou gen, depi n ap grandi, toujou gen yon move repitasyon, you know. So, nou di konsa depi mwen ak Wyclef, nou di konsa depi nou ta rive nan yon level, nou ka bay Ayiti yon pi bon non. N ap fè li paske nou santi Bondye ki beni nou, so, yon bagay nou vle retounen back pou fanmi, pou pèp ayisyen, you know. Ok. Men Pakazrèl, tande, genyen yon pwopozisyon ki te fèt sou entènèt, sa gen petèt 2 zan ke mwen te voye mesaj la, jisteman nan ide pou medya oubyen star ayisyen ki rive lwen yo ta kapab ede bay Ayiti yon lòt imaj. Pwopozisyon an se te pou Spike Lee mete ansanm avèk minis de la kilti nou an ki se yon gwo sineyas pou yo ta fè yon film stil Hollywood sou istwa Dayiti. Èske si yon bagay konsa ta reyisi vrèman ap mache, èske Fugees ta prè pou l anbake nan yon pwojè konsa, sètadi ke pou fè lemond antye, sitou Amerik la konnen wòl ke Ayiti jwe dan listwa, sitou nan listwa de Amerik la jan nou konnen l ye a? Yeah, Mary, definitely, paske ou konnen, e pou sa nou kòmanse la, dekwa nou ka fè plis bagay. Depi bagay sa mache byen, paske gen MTV la, gen BET k ap vin la ki soti an Amerik. Depi yo met, depi yo fin konsè sa, epi yo wè mouvman ayisyen, yo wè positive vibration nan, kounye a lòt bagay come from that. Ou konnen plis moun pral vle envesti nan Ayiti, ap gen pi bon imaj de Ayiti. E menm jan tankou lè Bob Marley te fè pou Jamayik, you know what I'm saying? E m remèsye w tou dèske w vini la w pale avè nou, paske nou menm nou pa gwo medya, nou pa gen gwo lestomak, men ou pran tan w pale avè nou. Nenpòt bagay pou pèp ayisyen, you know. Ou konnen kreyòl mwen pa fò, you know, but. Pa gen danje. You know what I'm saying? Definitely. Poukisa non Fugees la? Li short pou refugees. Ou konprann? Paske depi lontan yo renmen rele Ayisyen refugees, boat people. So nou pran non sa pou nou ka ba l yon positive non. Ou konprann? Antouka, Frackazwell, mwen di w mèsi anpil. E gon ti pawòl nou menm nou renmen di nan lakou Ottawa ke Fugees pwouve jodi a, se ke depi nan Ginen, bon nèg ap ede nèg. Mèsi anpil. Ok, mèsi. Ok, donk n ap kontinye vire la nan lakou Montana. Donk nou pral gade pou nou wè si n a kapab fè yon ti pale avèk Wyclef tou. Donk nou sot pale avèk Frackazwell. Nou wè Wyclef dèyè a la a, men misye sanble l ap eseye chape. Se tèl bagay Kles ka rele ki prenon l ankò? Yes. Dam sa, depi l wè m la, l ap fè yon bagay, ou konn sa. Men Wyclef nan zòn nan la. Donk misye avèk Frackazwell la. Donk n ap tann misye. Ok. Donk misye, antouka, bon, misye vire. Men antouka, nou pa konnen. Donk men minis de la kilti an la. Bon, ok, nou pral eseye poze misye menm kesyon an. Minis Pèk, minis Pèk, silvouplè, èske ou kapab ban nou yon ti pawòl tou piti, tou kout? Se pou Inivèsite d'Ottawa, CHUO FM, emisyon Bouyon Rasin. Gen yon pwopozisyon ki te fèt sou entènèt, sa gen petèt 2 zan, pou ke minis, ou plito sineyas Raoul Peck ta mete avèk Spike Lee, avèk yon seri de gwo vedèt ameriken nwa, pou yo ta reyalize yon gwo film stil Hollywood sou istwa Dayiti. M kwè ke m te menm voye yon mesaj pou ou nan sans sa a. Èske w panse kounye a la, avèk mouvman Fugees fè la a, gen yon posibilite ke Ayiti ta kapab pwofite de espas vedèt ke mesye yo kenbe la a, pou ta kapab lanse yon ide konsa, pou ke anvan 2004, tout Amerik la ta konsyan de wòl Toussaint Louverture, de wòl lòt ewo ayisyen yo nan istwa de Lamerik? Bon, m panse ke anpil moun konsyan de sa deja, paske sa fè des dizaines d'années ke toujou gen des tentatives de fè de gwo pwojè de film konsa. Men jan w konnen an, endistri an pa fòseman enterese a des films sou des héros noirs et surtout des héros ki venkè. Donk, gen de pwojè, sitou nan kominote afwo-amerikèn nan, toujou gen de gran aktè, de gran reyalizatè ki vle fè pwojè sa yo. Men, jiska prezan, yo pa janm abouti, paske sa mande kanmenm yon enfrastrikti, sa mande yon pwodiksyon solid, sa mande yon konpayi solid. Ò, medya yo pa vreman enterese. Donk, lè petèt pwodiktè afwo-ameriken a ka mete tèt yo ansanm pou fè yon pwojè konsa, petèt ke la ka rive. E m espere la rive anvan 2004. Wi, men piske kounye an la, e se yon sineyas ki minis de la kilti, epi nou konnen nan 3 zan ki sot pase la yo, anpil nan gwo vedèt amerikèn yo te kòmanse montre yon enterè nan Ayiti, tankou nou te wè, te gen kèk ki te vini isit ann Ayiti menm pandan retou a lòd demokratik la. Èske se pa ta le moman pou ta genyen yon envestisman ki fèt nan sans sa a? Èske sa pa ta dwe rantre nan bidjè Leta a menm pou li envesti nan sans sa a? Paske gen anpil moun, ikonpri Franck Etienne, ki di ke kilti ayisyèn nan, se la ke nou ta dwe envesti lajan nou. Bon, s on langaj ke m kenbe anpil isit, men malerezman, nou gen tèlman ijans nan peyi an ke li pa fasil pou nou ta ka mobilize yon kapital konsa pou fè yon film. M panse ke si gen de pwodiktè ki enterese, yo ka petèt fè efò a e pran risk yon film konsa. Men antanke Eta ayisyen, antanke ministè, dabò nou pa gen bidjè an, e answit nou panse ke gen yon seri de pwoblèm trè ijan ke nou oblije konfwonte tou. Donk sa, m panse ke chak moun gen djòb yo, mwen menm antanke minis, m pa sineyas pou le moman, donk m pa ka menm rantre nan dosye a. M pa ka poze sineyas la menm kesyon an? Bon, antanke sineyas, byen antandi, yon pwojè konsa, se ta yon bagay fòmidab, men m panse ke ka gen plizyè pwojè ki fèt menm, yo pa oblije tout de gen anvègi sa. M panse ke se yon apwòch ki ka fèt e ke kòm sa fè deja, m di w gen de pwojè ki date de 50 an, de 60 an, de gwo aktè konkou Paul Robeson te vle fè de film sou Rwa Kristòf, donk, oubyen sou Desalin, gen yon gran reyalizatè ris, Eisenstein, ki te vle fè yon film sou Desalin. Donk, gen tout istwa sa, e m panse ke li pa prete, e petèt ke yon jou n a reyisi kanmenm fè pwojè a. Ok, felisitasyon minis dèske Fugees vin la jodi a. Mèsi.